m ta koute li di l te kite telefòn li, se sa k fè mwen m abòte ak konvèsasyon. M ap redi sa ankò. Alright, cool. Pa gen pwoblèm. Alright, bye. Bye. Jezi! Pwofesè matematik. Li bezwen ban m kou prive lè Jason pa la, lè manman Jason pa la. Depi kilè zanmitay sa te mare? Dieu merci, li ban m konesans, li ban m kapasite, m degaje m nan matematik. Se mwen se li tou. E la l te vle rive ki fè l rele m nan, l ap mande m pou Jason nan. E m raple m m wè telefòn Jason nan men l lè m t ap pale avè l talè a. Cheri, mete w alèz. Se lakay ou. M alèz wi. Oh, chè. Antouka, m pral gade si manman m anndan. Ou pa vle ji? M ap pote yon ti ji pou ou. Mèsi. Pandan se tan m ap tou tcheke si manmi m anndan. M ka prezante w li, sa w wè. Pa gen pwoblèm. Enben ok cheri, m ap vini. Alright. Your call has been forwarded to an. Wè. Kounya m ap rele m pa ka jwenn li. Your call has been forwarded to an automatic voice. Cheri, m tcheke nan chanm manmi m nan m pa wè l non. Li pa la? Genlè li pa la non. Wi, m ta byen kontan rekonèt li wi. Bon, se sa nou te vle, men li pa la. M pa konn si w renmen ji sa men. Mèsi. Yo di ji sa bay fòs wi. Ou pa wè w gen fòs konsa? Ou wè m gen fòs? To love, right? An pasan cheri m, ou vrèman bèl jodi an. Vin ajoute sou kè w. Kòm toujou, pa fè sa, kòm toujou. Kounya m ap pèdi rele l, telefòn ap sonnen, li pa vle pran l, epi depi wè l bezwen m, li rele m. M te vle ba l sipriz lan, bon, malerezman l pa la. Ah bebe! Ou menm ki mal fè bagay la, poukisa w pa t rele m? Non, men sa vin rive, m te vle fè l sipriz, epi m vin li ke l pa la. Men lè sa ou te ka rele l. Antouka, bebe. Menm lè w pa t di l ou t ap vini avèk yon moun, ou te ka rele l pou l konn si l la. Ou te ka ba l yon manti, ou pa janm bay manti. Bon, m pa t panse avèk sa non. M tèlman pa janm bay manti nan vi m, m pa t panse avèk sa. Sa ou fenk bay yon manti la. Oh, kòman manti an cheri? Ou pa janm bay manti nan vi w? Non, m poko janm fè bagay konsa. E ou menm, ou konn bay manti? Non, m pa konn bay manti non. Egzakteman, ou konnen. Mennaj mwen pa ka nan bay manti. Konnen m pa ka bay manti. Foto sa, sa e lè w te bebe? Lè m te bebe. Wè, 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 depi tou piti, m pa janm chanje, right? Se ke w pa chanje non. E sa m ap gade la wi. Men cheri a, w pa bwè ji an, ou pa renmen li? M renmen l, m ap bwè li wi. Bon, l just fè m sezi. Fè w sezi pou kisa? Ou fè m vin la pou granmesi. Ah cheri, pa di sa. So, jodi an nou vini l pa la, m panse next time, jan w di an, e pa manti m ap bay non, men m ap kreye yon plan pou m ka pran sou pran. Ou pa janm bay manti non, ou pral kreye plan. Non, non. Nan plan ap gen manti ladan l. E pa manti. Sa rele plan. Enben ok. N ap swiv sa. Paske se yon manti w pral bay kanmenm. Sa pa manti baby. Ou mèt kwè m. An pasan, ti linèt ou fò byen. M renmen wè lè w mete l wi. Bon linèt sa e je m li ye. Si m pa gen l m pa wè. Men ou bèl anpil jodi an. Waw. M pa regrèt. M pa regrèt. Ou fè m timid. Kite m nan po m. M pa regrèt konte ansanm avè w non cheri. Ou fè m timid. Ah. Ou pa bezwen timid, m ansanm avèk mennaj ou. Kòman pou timid lan? Ou konn sa m renmen nan ou? M renmen lè w ap ban m ti souri sa yo. Ou fè m ri. Ou fè tout kò m ap fè chè de poul wi lè w ap ban m ti souri sa yo konsa. Ok, w ap ban m bon pawòl dous la, talè la. Mwen vin jwenn nou anndan la ap fè dezòd. M pa ladann non. Kanpe, kanpe lwen m. Apa tout pòt ouvè menm? Ah. Bliye m bliye fèmen men tèlman bagay sa yo. Sa kap bay? M la menm mèt lakay mwen maestro. Yo sa w pran frèt konsa? Ah menm bagay, menm bagay yo ka banm pwoblèm. Menm bagay yo ka banm pwoblèm. Kòman menm bagay yo? Menm bagay yo ka banm pwoblèm men mennaj mwen an ka pede banm pwoblèm la. M pa konnen yo, m pa konnen bagay ki rive m, bagay konsi m just panse, m pa konn si se li vre. Kisa w panse a? Manzè te rele m yon lè, li te anvi kòmsi li te anvi fè sèks, lè sa m te sot m te travay. Wap di m la? Bon, m te di manzè m pap kapab, m pa t ka vini men m pa konn si se sa k fè li fache a paske m ap pede rele l men m pa ka jwenn li, m pa ka jwenn li, m pa konn èske se sa k fè li fache, ou wè sa m vle di w la? Bon, panik, pou m di w bagay. Si tout fwa ke, bon m di w, si tout fwa ke lè w bezwen l, li toujou disponib pou ou, Lè l bezwen w tou, ou toujou la pou li. So si w pral travay, ou nwès paske ou pa ka la pou li. M kwè ke li ka konprann sa. Men èske w panse e sa k fè sa baz? Ah, m pa konnen. M pa konn pase li te, jan m t wè li t ap pale nan telefòn nan, tankou son, monchè jan, li te anvi, li te anvi anpil. Paske jan m te wè l nan telefòn nan, tankou li te anvi anpil. Pase, vrèman vre, m t al travay men m pa t ka fè anyen. Bon, m pa wè se sa k bay pwoblèm lan, ou konnen, li ka panse m pa gen tan pou li. Ou kwè manzè se pa lòt nèg li gen baz? Ann bay vag ann bay vag ann bay vag. Eske e pwoblèm sa m gen wè la Panik? Ou pa vle tande sa menm. Ann bay vag. Bon m di w èske bon Panik, Panik. M pa ka pale ansanm avè w. Kounye a ou gentan ap lage kòmsi. Non tande se pa lage m ap lage. Ou gentan ap kòmsi fè bèl lage madichon sou zam lan gentan gen lòt nèg. Ann bay vag. Panik e pa lage m ap lage. Bon m di w bagay. Bon m di w bagay. Depi w wè ke baz ou t avèk yon moun menm. Ou wè kòmanse gen chanjman kap fèt, ou mèt kwèm piti men. Li pa chanjman, li just baw, li pa, li pa chanjman, li just baw. Gen chanjman monchè. Li pa chanjman maestro, li just baw yon pinisyon. Pinisyon pou kisa? Bon ou pat gen ansanm avèl, gade, banm di w bagay, di gen de ka pinisyon, e si w te la, ou te ka di ah cheri, m lakay la m kouche m pap fè anyen but m pap ka vin kote w. Oubyen ke li wè ke se yon ti bagay, ou pa travay menm. Banm di w bagay. Mph E banm di w, sa pa sa vin a lide m. M te poze w li lè m te fenk lè m te fenk dakò ansanm avèk ou. Ok. But depi avan yè sa ap manje lespri m. Sa li la baby? Èske w si w pa gen lòt moun? Baby, banm di w, se mwen menm sèl manman m te gen nan kay la. Se kounyela li fèk voye chèche yon frè m Ayiti. Ou gen yon frè nan kay la tou? Bon, otomatik, paske se frè m li ye. Ou konprann? So, a vle di, m son timoun de paran. M pa konn nan sòti, nan lari, nan de seri de bagay. Ou se premye mennaj mwen. E dènye mennaj mwen tou. Ou mèt kwè m. Serye wi. Premye e dènye. Jan m di w lan, m pa vle nan kouri, nan tèt chaje, sa fè bagay sa ap pede anmède lespri m fè m ap mande w li. Ou pa bezwen pè cheri. Wè, ou gen pi bon nèg ki te ka egziste nan Miami an la. M ta swete sa antoulèka ou fè kè m kontan. Se pa ka granmoun nan n te ye la. Ou pa janm fè yon segonn pou w pa anvi m. So, kòman l te ye? Men, ou renmen l e m renmen bay li tou. E sa l bon an. E de moun tou gate n ye. Nou gate. Bon m di w kòm granmoun nan pa la m pa konnen. Deja w anmède m deja la. Ou di m yon ti bagay? Pa lakay granmoun nan. Pa lakay granmoun nan vre. Menm lè l pa la, fò n gen respè pou kay la. Ou genlè dezòd wi. Ou dezòd. Ou wè kounye la, bon timoun mwen ye. Bon timoun oh. Jan mwen fè dezòd la la ou bon timoun wi. Kot dezòd la? M ap pale a mennaj mwen. Genlè pito m kouri pou ou. Paske jan m wè la, m ap kouri. Bebe mennen m ale, mennen m ale. Paske ton wap pran la Ann ale. Li renmen m e m renmen l. Pa vin fè konsa w ap vin di w gen lòt nèg. Pa fè bagay konsa, monchè. Ban m di w bagay. Ah, ben, wè, ben, m p ap janm di w pa vin bagay konsa, monchè. Ban m di w bagay, m konnen sa p ap fè w byen. But m ap di w li menm. Ah, ben, wè, yo, M konn tande, non, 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 gade, m trè serye menn. Yo, m trè serye menn. M konn tande y ap di konsa, depi w wè ke ou gen mennaj ou baz. Ni pou ni fi an, ni pou gason baz. Depi w wè tout bagay te oke menn. Ou wè, vin gon chanjman ki fèt. Konnen ke baz, gon ti sonson k ap vin jwèt ou baz. Ou ka fache, but m ap di w li menn. Paske pou m di w, se pa rele manzè te rele w li di w li gen anvi an menn ki koz kounye la pou l ap ba w ratman sa kòmsi li pa pran apèl ou menn. M ap di w sa e m ap redi w sa ankò. Li just ban w pinisyon. That's it. Monchè pou m di w menn, m te nan zòn nan menn kòm dènyèman m avè w m t ap pale. Menm lè li te dòmi pa yo, tonbe sa pa gade w. Pa panik monchè, ou pa bezwen rive jiskila menn. Kòm m konnen ke dènyèman m t ap pale avè w, m te di ban m pase, ban m mande w kòman sa ye, èske tout bagay anfòm. Gaz mwen tout bagay anfòm. Tout bagay anfòm? Tout bagay anfòm. Pandan se tan ke ou nan eta pare konsa? Ou prèske pas out? Ou prèske mouri? Yo pa okipe. Gade, wè lè yon moun ba w pinisyon, pinisyon p ap dire. Gon lè, gon lè, gon lè kanmenm l ap rele m back. Pa okipe w. Pi gwo frekans kadyak. Wè l, ah, ok, mèsi, mèt ale sa. Just, kòm, kòm. Ah, non, non, pa, ou lè w moun pou lè w pa moun. M pa konn ou menm menm. Bon, m ap fè wòl la avan, kòm m te bliye mwen te fè yon pwen, ok? Ok? Mande zo. Toujou, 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 toujou gon vye, vye, vye konsèy l ap pede ba w menn. A men di fanm nan gen lòt nèg. Oh my God. Poukisa Jesus sa pral tonbe la menm? Oh oh, kot bèy. Ah men se tout bon. Sa vle di, e nan levid n t ap pale. Ok. Jason. Tout sa m di l, tout parabòl m ba li, li pa janm ka konprann sa m vle di l la. Konn sa k pase? M p ap pase pa 4 chimen. Lanmou pa gen lago kache ladan l. M prefere ale dwat o bi ke mwen tann, mwen tann jiskaske li rive jwenn yon lòt moun, lè m ta rive di l sa. Lè sa a, m ap vrèman devaste. Vo mye ke m al pale avèk li kounya. Hello? Tonton. Yes? Ou lakay la? Wi, mwen lakay la wi. Oh. Talè Tine avèk timoun yo, la m wè lapli t ap tonbe, dlo ki so m ap rive ta lakay la wi. Men a kilè ou te soti? M pa t soti twò lontan non. E sa m fè m rive m gade nan chanm ou, m pa wè w, m etone, m mande sa k pase paske m konnen m te pale avè w trè byen. M pa kwè ou te ka rete fè tout lè sa, nan lè sa, lè sa pou w ta pran deyò toujou, m pa t panse sa. M pa t soti lontan. Ok, bon, m pa gen pwoblèm avèk ou, ok, m ka konprann sa, yon sèl bagay, fè pridans, ok? Enben ok. Pa gen pwoblèm, ok, m ap tann ou, ok? Ok. M p ap dòmi non san m pa wè w, m ap ret tann ou, ok? Ok, m ap veye. Enben dakò, ok. Ok, bye. E pou dayè, m p ap menm gen anpil efò pou m fè. Manman l deja renmen m. Toutan manman l ap rele m pitit fi l. E li kanpe dirèkteman, li di m ke li ta renmen pou m pitit li. Kèlkeswa jan m te vire l lè m tounen l lan, li tounen sou menm bagay la. So, pa gen twòp efò pou m fè. Leila, jwèt pou ou. Ou ap antre ta ou rele m, sa m pa ka di anyen paske m pa yon dyab. M ka, ou ka pale, ou ka pale avè m, m ka konprann, m konn soti tou, m konn pran nan blokis. Lè m konnen m ap rive a, m konn pa rive anlè a. M ka konprann sa. Men se afè de ou soti, m pa konn kote w ye. M ap, m ap, m ap, m ap chèche w nan kay m pa wè w. M ap mande Kasi, Kasi pa konn kote w ye. Sa se yon lòt bagay. Sa vle di se yon kesyon de mank respè. Sa vle di la ou genlè kòmanse konprann wi. M pa gen pwoblèm, m pa gen pwoblèm avèk sa. Depi ou ka kenbe konsa, m rete kwè ou ka chanje tou. M pa ta renmen mal pou ou, m toujou di sa m te vle pou pitit fi m nan e li menm mwen vle pou se pa rayi m rayi w, men m just ke w konprann mwen. Ok. M wè l ap vini, se pa mal. Bon, an pasan, m te gen pou m sòti, ou rele m ou di m ou bezwen m, se rezon sa k fè m te ret ap tann ou la. M pa di w, kounye a se sou randevou pou m pa la, Jason. Oh my God! M p ap vrèman pase pa 4 chemen, m a prale dwat o bi. Ou sonje, an plizyè fwa m vin la, m pale ansanm avèk ou, m ba ou de parabòl, but, ou pa vrèman montre m ke w konprann sa m di w yo, oubyen ou pa vrèman montre yon enterè nan sa m di w yo. E anplis, m di w manman w pale ansanm avèk mwen sou sa, men ou pa janm di anyen, ou menm di m pa okipe manman w. So, Jason, m gen santiman pou ou. Talè. Ou toujou ap jwe ou menm. Kòman sa? Lè w di w gen santiman pou mwen, nan ki sans? Ou pa bebe, Jason. M gen santiman pou ou. So, sa vle di se pou sa ou te di m ou gen pou. Kòman sa? Ou bezwen ansanm avè m nan? Kòman sa? So, se pa yon bagay enpòtan? Talè. Vin dirèk. Paske nou zanmi lontan. Ok. So, m panse nou pase anpil tan ansanm. Di m egzakteman sa w vle di m nan. Ok. Jason, relasyon ki genyen antre nou an, m pa anvi li rete nan kad zanmitay sèlman. Jason, mwen renmen w.